M ap salye chak Ayisyen, chak frè m ak sè m yo k ap tande m nan moman sa. Mwen, kèlkeswa kote w twouve w nan moman an, depi w gen chans tande mesaj sa, mwen salye w nan non Jezi. E m ap fè w konnen ke mwen renmen w, mwen renmen w e m ap toujou renmen w. E mwen vle fè w konnen tou, Bondye m ap sèvi a, li renmen w egalman. Bondye renmen w, Jezi renmen w. Se sa k fè l te vin mouri nan plas ou, ou menm pou te kapab gen lavi. Maten an mwen vini ankò pou m kapab kontinye avanse avèk mesaj nou, avèk pawòl Bondye a. E pou nou kapab kontinye ankò avèk ansèyman nou, ki pa gen lòt objektif ke ede nou konprann kèk verite ki genyen nan pawòl Bondye, e sitou kèk reyalite tou ke n ap viv nan moman sa a, pou nou kapab konprann kèk reyalite. Si nou wè m pa vini dèfwa pou m pa vin defini mo grèk, fini mo an arameyen epi ebre, se paske mwen pa vre vre vrèman moman sa a gen twòp tan pou sa. Pa gen tan kounye a pou n ap tande pa kòmsi pou n ap nan defini mo grèk paske yo te gentan fè sa pou nou deja, yo defini yo, yo mete yo an kreyòl, nou kapab pale yo an kreyòl, nou kapab di yo an kreyòl pou tout moun konprann. Ou pa konprann, pa bezwen vin defini mo grèk pou m di tèl bagay, tèl bagay. Twòp tan ap pèdi. Nou vle rantre, nou vle rantre, nou vle rantre. Verite ke nou dwe konnen maten an. Gen anpil nan nou k ap poze kesyon, ki toujou ap di pawòl sa. Èske n ap soti kote nou ye a? Èske Ayiti ka delivre? Èske n ap jwenn yon moun ki pou delivre peyi nou? Èske gen yon moun vre? Kiyès ki ka sove peyi sa? Kote nou rive la, èske n ap soti? E èske gen mwayen pou n soti? Menm nan evanjelizasyon yo. Nou konn tande pawòl sa yo kote moun ap di, bon, n ap pale nou de Bondye, n ap pale nou de Jezi, èske nou konnen vre? Èske si gon Bondye nan syèl la pou l t ap gade yon peyi eta sa epi pou l pa fè anyen? Frè m ak sè m yo k ap tande m, mwen vle fè nou konnen wi, Bondye ka, gon bagay, alò gon mwayen pou nou sòti. Gon mwayen pou nou sòti kote nou ye a. Gen yon mwayen ki se pa lòt ke se levanjil ki ka mete Ayiti deyò. Se levanjil ki ka sove peyi sa. Se levanjil ki kapab sove kretyen yo. Nou gen pou devwa pou nou kapab leve kanpe pou peyi nou kapab soti kote li ye la. Se nou menm ki kapab. Se nou k kapab. Se nou menm ki kapab. Enhen, se nou k kapab. Paske se nou menm ki gen aksè avèk Sentespri a, se nou menm ki gen aksè avèk prezans Bondye, se nou menm ki kapab pale avèk Bondye, ki pou kanpe pou nou mande gras pou peyi sa. Se nou menm tou, men gen kèk aksyon nou dwe fè. Pou nou kòmanse, nou ap di gade peyi nou, kisa peyi a genyen? Daprè nou, se yon peyi? Sa k fè mwen kapab konnen Bondye kapab sove peyi Dayiti, se paske m konnen se li ki fè syèl la ak tè a wi. Mwen konnen se li ki fè syèl la ak tè a, vle di menm si pa ta gen anyen ankò ki egziste, li te gen, li gen kapab non sèlman fòme yon lòt tè nan Ayiti, li kapab fòme yon lòt nasyon sou peyi, sou, nan tè sa a, paske l kapab, pa gen anyen li pa ka fè, li pa gen rival, li fè sa l vle, nenpòt lè l vle, e ak nenpòt peyi l vle, ak nenpòt moun li vle, pa gen pouvwa l pa limite. Se sa k fè m konnen li kapab, li kapab. E nou menm tou, ki konnen l kòm Bondye, nou se temwen l sou latè. Gen bagay k ap pase, gen kèk aksyon nou kapab fè. Paske nou pral akonpanye mesaj nou maten an avèk yon grenn vèsè. M pa konn si nou ka rive nan lòt ankò, men mwen te santi l enpòtan pou m kapab pataje vèsè sa ansanm avèk nou ki se 2 Korentyen 5, vèsè 17. Paske se pa peyi a ki pa bon, men se nou menm paske nou gen yon tè, nou gen yon tè, nou gen moun sou tè a. E sa n bezwen ankò? Gen dlo, gen solèy, nou gen yon peyi twopikal ki ka pwodui toutan. Kisa w panse k ka anpeche nou viv ankò? Pi gwo pwoblèm nou genyen, nou menm k ap viv sou tè sa a, pi gwo pwoblèm ki rive ak tout bagay sa a, se mantalite nou, se fason nou konprann, fason nou viv, fason nou konprann lòt moun ki bò kote nou. E gen yon bagay m ap gade pou wè. E lè w gade pou wè yon grenn Ayisyen, li prè pou l tiye nenpòt 15, 20 Ayisyen parèy li pou l kapab akonpanye yon grenn etranje k vin nan peyi a. Kòman w ta vle, avèk yon mantalite konsa, nou kapab rive lwen? Yon grenn moun, pa egzanp, ki gen yon ti dyòb l ap fè, l ap fè pou l jere ti dyòb pa l la, li pa gen pwoblèm pou tout lòt yo mouri, epi li menm li rete nan ti plas ti dyòb la l ap fè a tèlman se sa k gen valè pou li. Pandansetan, èske se sa k gen valè vre? Èske w panse on moun, ou kapab konpare l avèk on ti dyòb, ou kapab konpare l avèk on ti biznis ou genyen? Piske pandan m ap viv bò, pa egzanp, mwen chita bò kote w m ap vann, epi yon lòt ki chita bò kote w la, li vann kapab plis pase w pou jounen an, petèt demen si Dye vle se ou k pral vann plis, men ou pa menm rann kont sa, piske ou wè l te vann jodi a se li ki te fè lavant lan, ou wè pito l mouri pito pase ke demen si Dye vle pou l la, se ou menm sèl ki pou la. Enben, kòman ou kapab konnen avèk yon reyalite, avèk yon mantalite konsa, nou pa ta, alò jan nou ye la, se pa t konsa pou n te ye. Sa vle di, se pa peyi nou ki pa bon. Men se nou menm ki pou chanje konpòteman nou, ki pou chanje mantalite ke n genyen an, pou nou youn renmen lòt, pou n konnen nou se yon sèl pèp. Pa egzanp, si m avèk yon lòt nasyon, gen yon nasyon, alò, kèlkeswa nasyon an, li ta wè nasyon, moun ki gen menm nasyon pa l la avèk li a an danje, l ap sove l avan. Men nou lèzayisyen, pran konsyans pou n wè èske se konsa n fè l. Èske se konsa n fè l? Lè n ap mache, pa egzanp, gon yon lòt nasyon nan peyi a, wè moun ap mache avè l, gade l prèske tonbe pou l kapab pwoteje l, pou l kapab epanye l de tout bagay. Epi, moun ki gen menm san avè w la, ki gen menm san avè w la, ki ne nan menm mizè, nan menm sann, tout bagay, tout mizè nou ansanm. Se choute, se tiye, se kraze, se brize. Se kòmsi nou menm nou pa anyen. Nou pa anyen. Se sa k fè maten an m vle pataje grenn vèsè sa avèk ou ki di, si 2 Korentyen 5 vèsè 17 la ki di si yon moun ap viv nan Kris la, li vin yon lòt moun. Bagay lontan yo disparèt, yo disparèt. Se lòt bagay nèf ki pran plas yo kounye a. Sa vle di ou menm, se sèl mwayen pou ke nou menm nou sot nan sa nou ye a, se Jezi pou nou aksepte. Jezi di, gade, nan, se Jezi pou nou aksepte, li di nan Jan, Jan chapitre 14, li di, gade, ou menm ki gen konfyans nan mwen menm, sa vle di ou menm ki mete konfyans ou nan Jezi Kris, ou vin aksepte Jezi kòm sovè ou, kounye a ou vin anndan Jezi. Ou vin anndan Jezi, epi Jezi Kris li menm li anndan Papa l. Ou ka konprann? Ou vin gen yon doub sekirite. Non sèlman ou anndan Jezi, ou anndan Papa l. Kounye a ou vin anndan Jezi, ou anndan Papa a tou. Nou ka konprann? Mwen fè nou konn, m ap fè nou konn sa maten an, frè m ak sè m yo, e m vle di nou sa klèman, nou konnen, gen yon bagay ki ka sove peyi a, gen yon bagay ki ka chanje pèp, ki ka chanje peyi Dayiti. Se levanjil. Se sa l ye. Se yon reyalite e se sa l ye. Se levanjil ki kapab sove peyi Dayiti. Se levanjil ki ka retire peyi Dayiti kote l ye a. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, et voici toutes choses. Lè ou vin aksepte Jezi, wè menm jan Jezi te di sa, toujou nan Jan 14 la, li te di pawòl sa, Jan 14 vèsè premye, li di, wè m prale, m pral prepare yon plas pou nou. E m ap retounen ankò pou m vin chache nou. Afin ke kote mwen menm mwen ye a, se la n ap ye tou. Si sa, si se pa t vre, e gen anpil plas lakay Papa m. Se sa Jezi Kris te di. Li di, si se pa t vre, m pa t ap di nou sa. Nou wè? Sa m ap di nou an, m prete menm pawòl sa maten an pou m fè nou konn sa, pèp ayisyen. Levanjil ka sove Ayiti. Levanjil ka retire Ayiti kote l ye la a. Si se pa t vre, m pa t ap di nou sa. E si se pa t vre tou, ou pa t ap tande m maten an k ap pale de levanjil, k ap di nou Bondye bon, k ap di nou kòman Bondye mèvèye, k ap pale nou de la parole de Dieu. Si se pa te vre, mwen menm, ou pa t ap tande m maten an. Se paske levanjil konn chanje moun. Se paske levanjil konn transfòme moun. Se paske levanjil konn fè moun tounen lòt moun. Enben, se sa wi. Ou panse jan nou ye la, n ap kapab vrèman soti kote nou ye a? Ou menm ki gen yon vwazen bò kote w, yon ti chanm kay li fè, li pa menm gen espas pou l vire, pou l tounen. De ti chanm kay, pa gen kote menm pou timoun li yo dòmi. Ou te gentan wè li merite mouri tan pou l abite ladan l. Dèfwa genyen ki konn fè tout jenès li l ap pase mizè, tout vyeyès, tout anfans li, tout jenès li pase. Nan vyeyès li vin fè yon kote, yon ti chanm kay pou l kapab repoze l. Lè l fin fè l, ou menm ankò ki bò kote l la, ki ou wè l pa merite l, avèk yon mantalite konsa, ou panse ke n ap kapab soti kote nou ye la? Hein? Ou panse n ap kapab? Nou p ap kapab. Lè pa egzanp ou wè on lòt nasyon vin nan peyi nou, li vin ban nou èd. Li vini avèk on kòb, li vini, li vin envesti, li men tèl pwojè ke l genyen, epi li vin fè tèl bagay. Ou menm ou dakò pou kole kò w avèk li, epi pou pran sa l pote a, dèfwa ou pran, ou vle pran l pou kont ou menm, ou pa vle pataje l avèk on lòt. Daprè ou, kijan w panse yo fè l? Se nan tèt ansanm wi. Hein, yo kolekte yo ansanm, epi pou yo kapab leve fon sa, pou yo envesti, pou yo vin envesti. Dèfwa menm moun ki vin ba nou sèvis la, olye pou n ta, kòmsi, gen yon rekonesans pou n ta di, enben oke, moun sa te vin fè tèl pwojè pou nou, n ap rekonesan. Menm nou menm ankò, nou tèlman pa gen bon mantalite, nou itilize èd la mal. Dèfwa nou kapab chwazi se pou nou sèlman l dwe ye, oubyen tou moun ki vin ban nou l lan, l ap peye nou pou n kapab travay avèk li pou l ede peyi nou, epi malgre sa n ap fè sa mal, n ap fè bagay kòmsi kout gidon ke n pa ta dwe fè, pandansetan se èd yo vin ban nou, ou menm ki ta dwe fè l. Mwen di nou sa deja, gen fondasyon k fouye deja, se konstwi pou n konstwi, se pou nou gade kòman fondasyon an fouye pou n konnen ki konstriksyon pou n fè. Ayiti ka soti kote l ye a, men se levanjil, paske se levanjil sèlman ki transfòme moun, se levanjil sèlman k chanje lavi moun. Se sa k fè ou menm ki se kretyen k ap tande m la, mwen di w ou gen patisipasyon pa w nan delivrans peyi Dayiti. Se vre nou tout bezwen soti kote nou ye a, nou tout bezwen sove. Se pou nou aprann renmen nou youn lòt. Se pou nou aprann sipòte nou youn lòt, se pa paske moun nan bon, se pa paske kòmsi tout bagay ale byen, men fòk n aprann sipòte youn lòt. Se sa k rele viv ansanm. Se pa paske si m ap viv avè w pou tout bagay ale byen. Se pa paske pandan m ap viv avè w la, fò tout bagay ale byen. Non! Mwen menm tou, ou pa, pandan m ap viv avè w la, gen bagay ke m ka fè w ki pa fè w plezi. Ou kapab aksepte m, ou kab sipòte m. Epi mwen menm tou se pou m sipòte w, se sa k rele viv ansanm. Nou dwe gen tèt ansanm. Se nan tèt ansanm ke n ap jwenn libète ke nou bezwen an. Nou menm, kretyen, nou gen kantite kretyen ki gen nan peyi Dayiti, si nou dakò mete tèt nou ansanm, nou ka devlope peyi a. Nou kapab, nou kapab, nou kapab, nou kapab! Se paske nou pa mete tèt nou ansanm. Se paske se mwen k pou fè, se ou k pou fè, epi nou rete kote nou ye a, nou pa kapab fè anyen. Lè lòt misyonè yo vini, yo vini, yo vini konstwi, yo vini, yo konstwi legliz, yo konstwi lekòl. Hein? Yo konstwi kay kote pou moun abite, pou yo konstwi lopital. Mwen viv sa. Enben, kòman yo fè l? Se nan mitan yo wi yo ramase kòb, yo mande, yo kolekte antre yo. Se sa k fè, ou menm Ayisyen ki gen mantalite k ap di non, kòmsi lè yon moun kretyen nan legliz la, pastè a pa gen dwa mande lajan. Si l pa mande lajan, avèk kisa l ap kapab fè travay legliz la? Kisa l ap kapab konstwi? Ak kisa l ap kapab ede yon moun ki nan bezwen? Ak kisa l ap fè l? Paske li menm, si l konsakre l pou sèvis Bondye, Hein? Si l konsakre l pou sèvis Bondye, li p ap kapab, li p ap kapab jwenn lajan paske li la, li nan jèn, li la fòk li jene, fòk li priye, fòk li rete a dispozisyon bon Sentespri a pou l kapab jwenn li, pou l itilize l. Epi, si ou menm ou di, enben, li p ap, ou p ap bay. Mwen menm mwen di m p ap bay. Kòman sa ap ye? N ap fini avèk levanjil. Paske lòt nasyon, lè w wè yo vini, gen anpil legliz ki di konsa, mwen menm sa w wè m fè a, e mwen k fè l, m pa gen blan. Enben blan an tou, se menm avèk nou li ye, e menm san n genyen. Sa l fè a nou ka fè l tou. Se mantalite nou k pou chanje, pou nou konnen nou kapab, nou kapab, nou kapab. Nou pa kapab nou menm, yon grenn moun pa kapab, men nan tèt ansanm nou kapab. Paske lè yo menm yo vini, yo vin envesti, se antre yo, yo konbine antre yo, yo ramase, yo ramase, yo ramase epi yo vini an misyon, yo vin envesti, yo fè yon travay pou Bondye. E Bondye ap rekonpanse yo pou sa yo fè a, se sa k fè w wè peyi yo ap toujou beni, yo menm tou y ap beni. Paske lè w ap travay pou Bondye, lè w envesti lakay Bondye, se pon, e kòmsi m ta di w, Labib di w pa gen dwa bay ponya, enben e kòmsi w te bay ponya. Pou mwen, mwen menm lè w envesti yon goud la nan travay Bondye, se kòmsi m te di w, ou bay yon ponya ke w p ap janm fin touche. Se pou nou chanje mantalite nou. Se sa yo fè, yo mete tèt yo ansanm, yo ramase, yo vin fè. Nou menm tou si n ramase, nou di n ap fè, n ap fè. N ap ka fè. Mwen menm mwen mete men, ou mete men, nou lòt mete men, n ap kapab. Se pou nou chase espri divizyon nan mitan nou, n ap wè si n p ap rive kote nou dwe rive a, nou p ap kab soti kote n ye a, san ke mantalite nou pa chanje. 1 Korentyen, 2 Korentyen 5, 17. Lavi nou kapab chanje nan Jezi, paske Jezi transfòme moun. Lè w vin rankontre Jezi, moun ou te ye a, ou p ap menm moun nan ankò. Ou menm k ap tande m ki poko aksepte Jezi, ou dwe fè esperyans sa a, paske mwen m fè l. Kote w ye a, mwen di w sa, ou kapab lwen, men m pa kwè w te ka pi lwen ke Lucia w ap tande jodi a, paske mwen menm Bondye soti lwen avè m jodi a pou w kapab tande m, e sa k fè mwen di si Bondye vle pou m, pou l itilize m pou travay li jodi a pou w kapab tande m, malgre m te kòmanse ap fè ti, ou konnen, nan lòm nou, apre sa mwen di non, kèlkeswa jan sa ye, se pou m fè l, paske si Bondye pa t pran pasyans avè m, mwen menm jodi a ou pa t ap tande m. Se konsa l ye, li se yon bon papa. Lè w jwenn avèk li, li pran pasyans avè w. Gen kote pou l kale w, li tape w. Gen kote pou l mete w ajenou, l mete w ajenou, jiskaske pou l transfòme w. M pa di w ap vini, menm kote w pral vini an, ou pral wè lavi a woz pou ou. Paske, kèlkeswa timoun ki leve san ke paran l pa ba l, pa ba l kòmsi yon enstriksyon, pa korije l, enben, li p ap kapab vini kèlke choz demen. W ap toujou wè li vag ke vag konsa. Men lè gen yon paran k ap pran swen l, k ap oryante li, k ap ede l, montre l kòman pou l viv, enben, l ap moun li dwe ye a. Men se menm jan tou lè w jwenn avèk Jezi Kris, se pa konsa. M pa di w vini kòmsi ou panse o jou o landmen sa ka rive l pran tan, sa ka rive tou menm kote a, ou jwenn sa w bezwen, ou transfòme, ou tounen yon lòt moun. Men se sa l fè. Li pran pasyans avè w. Li korije w. Li korije w. Li enstwi w. E jiskaske w kapab moun ou dwe ye a. Se sa m vle nou konnen maten an. Gon bagay ki kapab chanje nou. Gon bagay ki kapab chanje Ayiti, se pa lòt. Se levanjil. Nou wè kòman sa te ye. M ap toujou di nou sa. An 2010 a 2017, nou wè kòman levanjil te pran, te antre nan tout kay, nan tout makèt, nan tout boutik, nan tout kote ou t ap pase, ou t ap tande adorasyon. Enben, nou te wè moman sa yo, kòman l te bon pou nou, nou pa t gen okenn pwoblèm. E si travay sa te kontinye fèt, jiska mentnan la, nou t ap viv ere nan peyi nou. E nou konnen travay sa, konstriksyon an li deja la, sòl la deja la. Se ranblè yo n ap nèk anlve ranblè pou n konstwi o non de Jezi. Se pou levanjil rive jwenn nasyon sa, paske pèp la ap peri, paske yo pa gen konesans pawòl Bondye, yo pa konnen volonte Bondye, yo pa konn kisa Bondye vle pou yo. Bondye vle se pou nou kapab obeyi l, se pou nou fè volonte l, se pou nou mache anba lòd li, se pou nou se pou l se pou nou fè sa ke li menm li di nou fè, se pou nou ale kote l vle nou ale, di sa nou vle nou di. Men pou nou konn sa, fòk nou li lapawòl. Fòk nou konnen pawòl Bondye pou nou li, pou nou li labib, pou nou konnen kisa Bondye vle pou nou, paske labib la nou genyen tout pwovizyon yo ladan l, n ap wè tout sa Bondye vle pou nou e tout sa l pa vle. N ap kapab vrèman grandi nan lafwa e n ap grandi tou nan tout mwayen. Men se sa nou bezwen fè. Yon bagay ki kapab chanje nou maten an. Mwen vle fè nou konnen, frè m ak sè m yo k ap tande m, ou menm ki gen, mwen di nou sa, ou menm ki deja aksepte Jezi, fè mwayen, kreye tout mwayen ke w posib. Si gen yon moun ou wè ki ap travay nan chan, ou vle kolabore avè l, ou ka pa kab preche levanjil, men si w wè gen yon moun k ap fè efò pou l preche levanjil, kolabore w avè l. Ou kapab ede l nan mwayen ekonomik, ede l. Ou kapab ede l nan mwayen, kèlkeswa mwayen espirityèl, ou ka priye pou li, fè tout sa w kapab pou wè èske nou kapab ede peyi sa soti nan sa l ye a, pou ke moun ki nan peyi Dayiti transfòme, pou yo vin tounen moun ke yo dwe ye, pou yo aksepte Jezi Kris kòm Sovè yo, pou san kochon sa kapab transfòme an san Jezi Kris ki vin bay lavi, e lavi an abondans, lavi pou le tan e pou letènite, lavi k ap la pou toutan k p ap janm fini. Nou kwè Bondye kapab retire peyi nou paske se li ki te fè syèl la ak tè a. Pa gen anyen ki enposib pou li. Se li menm ki fè syèl la, se li ki fè tè a, li kapab transfòme nou, li kapab chanje peyi nou, men se nou menm ki pou transfòme paske peyi a toujou peyi ke l ye a. Se nou menm ki pou transfòme, ki pou chanje mantalite nou. Frè m, ti moun, men ti kay sa ou wè frè a fè bò kote w la, ou rayi l pou li a. Ale, ale sou entènèt, ale, ale nan lòt peyi, Dubai yo, ale nan Etazini, ale an Frans, Kanada. Gade pou w wè non konstriksyon ki fèt, pou w wè moun ki bò kote w la, ou pa ta gen pitye pou li, pou di èske se nan eta sa n ta sipoze ap viv. E pa rayi pou rayi l pou li, sa pa anyen. Sa pa anyen. Pou sa w rayi l la, sa se pa anyen l ye. Poukisa w rayi l la, ou bezwen touye l pou sa? Hein? Moun nan gen yon laye magi bò kote w la, bagay ki lè l fin vann li, li pa ka, li pa konn sa pou l fè, paske ti kòb la tèlman piti, li pa konn sa pou l fè pou l al bay pitit li manje, li pa ka bay timoun nan pou l bay manje, pou l peye lekòl, li pa kapab fè l, l ap goumen pou l di, èske m ap kapab, l ap kole pye se pou l wè èske l ka viv. Ou rayi l pou sa, l oblije mouri pou sa? Pou sa ou rayi l la, sa sa ye? Sa a, l ap tou, se yon vi de mizerab wi. Se pou nou gen yon lespri ki gran. Se pou n gen yon lespri ki gran. Mwen fè nou konn sa. Gade, se pou nou gen yon lespri ki gran, kèlkeswa sa nou wè. Sa, se pa anyen li ye. Bondye tèlman gran. Bondye tèlman mèvèye. Li ka fè, li ka fè plis. Men mantalite nou, se pou nou chanje. Se sa k fè nou toujou dèyè. Si m antre yon kote la, gen yon plat manje, se pou mwen sèlman pou l ye. Depi m fin manje l, mwen fini. Epi dèfwa m pa menm gentan fin manje l menm, epi rès la rete, li gaspiye. Epi lòt la menm ap mouri grangou, sa pa di m anyen. Kòman w ta vle avèk yon mantalite konsa pou nou soti kote nou ye a, pou n chanje, gade pou nou ta tounen, pou n ta vin gen yon transfòmasyon, yon chanjman. Se mantalite a k pa bon wi. Se mantalite a k pa bon. Ou rayi timoun, frè k ap travay bò kote w la, ou rayi l. Poukisa? Paske l pran yon ti pwomosyon. Enben l pran yon ti pwomosyon, men pa li k mèt travay la. Mèt travay la pi gwo pase l wi. Sa vle di li te ka okipe yon plas ki pi gwo, li te ka gen magazen an, li te ka gen makèt la. Se pou li, li te ka pou li. Epi ou rayi l pou yon ti pwomosyon l pran, epi ti kòb la yo pral ba li a, li pa menm konnen, li pa menm sifi non pou l regle zafè l, lè l touche li, l ap mande sa l pral fè avè l paske tèlman gen pwojè, tèlman gen bagay pou l ta fè, li pa menm sifi. Epi w rayi l pou li, w ap touye l pou li, epi w vle, kòman w ta vle pa konsa pou nou ye? Chanje mantalite non. Chanje, aksepte Jezi paske travay sa li menm li fèl, li fèl, se li k ka fèl, li fèl pi fasil. Nou menm nou ka goumen pou n fèl, men li menm li fèl. Li se teknisyen sa. Se teknisyen chanjman de vi. Li ka chanje, li ka chanje lavi w frè m. Aksepte Jezi Kris kòm sovè w pou kapab rejwenn Bondye, papa w. Li renmen w on ne peut plus. L ap chèche w. Bondye ap chèche pèp ayisyen. Li ouvè de bra l, l ap tann nou pou n tounen vin jwenn li. Poukisa w bezwen rete w ap soufri konsa? Poukisa w pa vle aksepte Jezi? Poukisa w oblije rete? Bondye fè tout mwayen posib li pou l kontre avè w ankò. Li kreye tout mwayen pou l jwenn avè w. Epi ou menm, w ap fè rezistans. W ap rale kò w dèyè. Pandansetan, l ap tann ou pou l ba w lavi. L ap tann ou pou l sove w. Ou konn konbyen tan ou genyen, ou pa konn konbyen ou rete, kèlke segonn ankò ou menm k ap tande m la ou pa ka di m sa k pral pase, ou pa ka di m èske w ap wè kèlke minit ankò, èske w ap wè inèdtan ankò, èske w ap wè de jou ankò, èske w gen yon mwa ankò pou pase sou latè ou menm k ap tande m. Sa k enpòtan, se vre, pandan m ap viv la, mwen lakay mwen, mwen manje, mwen bwè, men lè souf la koupe, Ha wi, lè souf la koupe frè m. Ki kote ou pral pase letènite w? Ki plan ou fè pou sali w? Ki plan ou fè pou nanm ou? Ki p ap mouri li menm k ap rete vivan? Kò a ap pouri, men nanm nan li menm li vivan. Ki plan ou fè pou li? Pou l ale nan yon dife etènèl oubyen pou l ale nan lavi etènèl? Pou l al rejwi. Ou bezwen tande m maten an, frè m. Si w gen chans tande m, se pa o aza ke w tande m. Bondye planifye pou ke w tande m maten an. E w te ka tande nenpòt lòt bagay, si se mesaj sa ke w tande, gon rezon pou sa. Ou ka tande l, ou retande l ankò, ou kapab jwenn grenn mo pa w la. Nou bezwen chanje mantalite nou, chanje konpòteman nou, aprann renmen nou youn lòt. Sa ke w rayi frè w la pou li a, frè a pi enpòtan pase l. Frè a ou rayi l poutèt on kay. Frè a pi enpòtan ke kay la, paske kay la ka kraze. Kay la ka kraze, e ou ka la anndan kay la tou, ou abite nan kay la, san on frè w ki pou, lè w ap gade ou santi w ap dekonpoze, ki pou pran ti dlo pase nan vizaj ou. Sa kay la ap ka fè pou ou? Hein? Frè w la zanmi m, ou menm k ap tande m la, nan travay ou, ki gen kè anfle kont on frè w. Mwen vle fè w konnen frè w la li pi enpòtan pou ou ke degouden y ap ba w nan travay la k pap ka fè anyen pou ou. Pa rayi l, pa rayi l pou sa, pou ti bagay sa paske l pa anyen. Li pa anyen. Pa detwi lavi l pou sa. Sa pa anyen. Hein, li gen plis valè. Se li k pi enpòtan. Konsève amitye w avè l. Se sa ki ka ede nou ale lwen. Se sa k ka ede nou paske lè nou gen tèt ansanm, lè nou gen inite antre nou, nou kapab ale lwen, nou kapab ale lwen. Hein? Pa egzanp, ou nan travay la avèk frè w la, menm si l pran yon pwomosyon. Men nou kapab fè yon sòl ansanm. Nou tout la ansanm, nou met tèt nou ansanm epi mwa sa pou mwen, lòt mwa pou ou, epi nou degaje nou. Sa ka rive demen tou, se ou k nan plas li. Sa ka rive demen l ale pi lwen ou menm ou pran plas li a tou. Men fò w dakò. Fò w dakò wi. Si w pa dakò yon lòt devanse w, ou men, ou menm ou pa janm ka pase a. Si yon lòt pran devan l ka ba w men. Men si nou tout rete menm kote a, n ap rete la pou lavi. Men si m dakò ou menm, ou pran devan m, ou ka rive, mwen menm m poko monte, se ou k ka ban m men pou m monte. Men si nou tout anba, n ap gade eskalye a, n ap gade mòn nan, nou p ap ka fè anyen. Se pou w dakò frè m, lòt sè w la moute eskalye a, paske se li menm ki ka ba w men pou w ka moute eskalye a tou, paske nou toulede anba. Se pou w kontan lè w wè youn monte, paske lè lòt la monte, lòt la ka ba l men. Se konsa ou wè lòt nasyon yo menm, youn pase pran lòt. Lè yo vin nan peyi nou, yo fè pwogrè, paske youn sipòte lòt, youn ede lòt, youn, ou konn tande konfli antre yo? Ou menm k ap travay, k ap pede fè diskisyon avèk frè parèy ou, avèk sè parèy ou, ou konn konnen sa k ap pase nan mitan yo, yo menm. Afè pa yo konsève l antre yo, e youn sipòte lòt, youn viv byen ak lòt, youn ede lòt jiskaske w wè youn pase, epi nou menm nou toujou rete anba, paske nou youn pa dakò pou youn moute, se nou, se pou nou tout anba, enben n ap ret anba, n ap ret anba nan ranyon, nan fatra, nan dlo sal, nan, ah! Dezas! Men si nou dakò pou youn monte. Men nou menm ki nan levanjil, mwen vle nou fè diferans. Si nou wè gon frè nou ki vle monte, se pou nou ede l, se pou nou kite l ale, si nou ka ba l fouch, si nou tout ka mete men anba dèyè l pou nou pouse l monte, se pou nou fè l. Paske li fè fyète nou. Antanke kretyen, nou pa dwe wè l menm jan avèk lemonn. Si lemonn ka wè l konsa, men nou menm se pou nou wè l nan yon lòt dimansyon. M ap pwofite pou m fè nou konnen, gen anpil òm de Dye k ap fè anpil efò nan peyi Dayiti pou fè levanjil rive jwenn nasyon sa. Se pou nou sipòte, ou menm ki aletranje, sipòte yo, sipòte moun k ap fè efò yo nan levanjil. Sipòte yo pou yo kapab rive pi lwen avèk levanjil la. Se pou ba yo lajan. Se pou ba yo lajan. Mwen m gon pastè, e m pa vle site non moun, men m gon pastè gade, mwen renmen travay li, mwen renmen ministè ke l ap fè. E lè m te pran nouvèl, e lè m te tande radyo sa a te rantre nan peyi Dayiti, mwen te santi m tèlman kontan, mwen di, waw, Bondye, si m te gen kòb, mwen t ap chanje kòb ayisyen an ameriken pou m te voye. Pou ke travay sa kontinye paske m santi l fè fyète m e l fè fyète levanjil la, li fè fyète Bondye ke m ap sèvi a. Lè yon moun ap fè sa ki byen se pou nou felisite l, se pou nou di wi sa l fè a li bon, se pou nou kore l tout sa nou ka fè. Paske ou wè lè yon òm de Dye ap fè yon travay, ou menm ki di ou p ap bay lajan, enben li pa fasil non mwen menm pou tande m la. Bondye prive m de anpil bagay wi. Li prive m de anpil bagay. Paske tout sa m te vle eseye fè, se pa sa l te vle pou mwen. Li te vle m toujou rete la. Kote l, bagay, mwen eseye plizyè fwa. Men sa m vle, men sa m vle. M konn tèlman kriye, mwen di Letènèl m pa vle. Tan pou m pa jwenn tèl bagay, m prefere mouri. Men Bondye pa ban mwen l non, ou konn poukisa? Pou jodi a ou te ka jwenn mwen disponib pou tande m. Jiska, se sa. Li fè tout mwayen l, li pran swen m. Men sa m te vle a, Sa m te vle, mwen di si l pa jwenn tèl bagay, se tèl bagay mwen vle, fòk mwen jwenn li. Ou sinon m pito mouri paske m p ap viv tèl mwayen, m p ap viv tèl fason. Se sa m te konn di. Men jodi a, mwen fyè de Bondye m nan. Mwen fyè de li. Mwen fyè de li e m renmen l. Se pou nou kore levanjil kretyen. Ou menm ki se kretyen, pa tande moun k ap pale. Nan legliz ou si gen yon pwojè, se pou mete men avèk pastè w, mete men avèk fanm nan dam nan, mete men nan gwoup la, mete men pou nou ede levanjil avanse. Paske moun ki gen pwojè a, moun ki gen ide a, Bondye konsève l pou l te ka jwenn li disponib. Men l pa gen lajan nan men l. Se pwoj, se kòb, se ou menm ki pou mete men avèk li pou, dayè ou bezwen l. Ou bezwen l pou l toujou rete devan Bondye pou ou, pou l rete nan lapriyè, pou l ba, kote l gen tan li menm pou l al travay, pou l fè lajan. Se travay, se travay Bondye l ap fè. Se sa k fè, Bondye te toujou di sa. Li di, gade, se pou pote tout dim nan, nan tanp lan pou ka gen manje, paske l konnen sèvitè l la se nan tanp lan l ap rete. Men fò n rete nan plas nou wi frè m yo. Bondye beni nou. Fò n rete lè nou bezwen nou pou nou jwenn nou, lè nou bezwen konsèy pou nou jwenn nou disponib. Fò n disponib pou nou tou wi. Se sa. Se pou nou kore levanjil. An nou voye levanjil moute. Paske se sa k ka sove peyi Dayiti. Leve kanpe! Kretyen yo. Leve kanpe, an nou, an nou, an nou sonnen klòch levanjil la nan peyi Dayiti. Li lè li tan pou levanjil, pou klòch la sonnen. Se pa mwen k ap fè l, se pa ou k ap fè l, men se nou ki pou fè l. Kòman w pral vle kounye a, on moun ke dyab ap itilize pou gaspiye l, fini avèk li, kounye a ou pral di se li menm ki pou kanpe pou sove peyi a, kisa l ka fè? Dyab la pral fè l fè sa k pi mal, l ap fini avè l pi mal, men si nou kanpe, se pa yon fyète. Lè y ap pale de nou nan lòt peyi, kòman sa ye, sa fè nou mal, sa fè wont. Lè y ap pale de otorite nou yo. Men si yo pale de otorite m mal, pa egzanp prezidan peyi m, yo pale de li mal, m pa ka kontan. Paske se fyète m, li pa fè fyète m. Se prezidan m li ye. Se majistra m li ye oubyen se kèlkeswa òd li, sa l okipe nan peyi a, se li sou tèt mwen. Lè y ap pale l mal, kòman w vle pou kontan? W ap pran sa fè chante, w ap fè yon seri de bagay avèk li. Se pou n ta lamante, lage kò nou sou sak devan Bondye pou n mande Bondye gras paske sa n ap travèse la, sa n ap wè la, n ap mande èske se nan rèv nou ye, èske n gen pou n reveye, paske nou pa ta ka viv yon jan de sitiyasyon. Pa egzanp, yon otorite al nan yon peyi, lè yo rive yo ironize l, epi ou menm ou fyè w ap ri, w ap ri, ou pa santi w wont, ou pa, e bagay pou ta fè w kriye, epi w kontan. Li lè li tan pou nou chanje mantalite sa tande, pou nou renmen frè nou ak sè nou yo, pou nou renmen youn lòt. Lanmou. Sonje gon vèsè wi, vèsè ki di, L'amour couvre une multitude de péchés. Se pa manti, lè nou gen lanmou nou youn pou lòt, gen anpil bagay ke nou ta dwe fè nou pa fè yo. Lè w renmen frè w la k bò kote w la, si w wè l ap pwogrese, sa pa fè w anyen, okontrè w ap kontan paske w ap wè li sot nan mizè. Lè w gen yon frè w ki beni, ou konn ki avantaj li ye pou ou? Ou menm lè w vin gen pen pa w la, ou manje l san kè sote, ou manje l san w pa pè, san w pa gen yon amètim paske w konnen frè w la manje. Men si w gen kè antanke lòm, si w gen yon sè w konnen k nan grangou, k nan mizè, W ap manje yon pen, ou manje l ak dlo nan zye w paske w ap panse avè l e li menm kisa l ap pran nan moman an. Men si l beni, ou pa konnen pen pa w la l pou ou nèt? Ou pa konprann? Se nan avantaj ou. Se pou w renmen wè frè w la pwogrese. Se pou w renmen wè frè k bò kote w la, li grandi. Se pou w renmen wè ke frè k bò kote w la fè pwogrè. Sa fè fyète w. Lè yon moun vin bò kote kay ou, menm si w poko gen kay ou menm, li fè yon bèl kay, se pou w fyè, se pou w fyè de kay ki bò kote kay ou a. Ou pa wè lè w antre nan yon katye ki gen bèl kay, ou pa santi w fyè, yo di yo rele, ou tande w ap antre nan yon lye rezidansyèl, ou santi w, gade w ap mache, ou wè bèl flè, ou santi w byen. Alò, poutèt kay pa w, ou poko ka gen yon gwo kay konsa, si w ta gen chans abite nan yon katye konsa, ou pa t ap santi w byen? Alò, pito se yon fatra, se yon pil fatra k pou bay adrès kay ou, oubyen yon bèl kay ou di, lè w rive kote tèl kay, fè yon ti antre w ap jwenn kay pa m nan. Ou pa t ap santi w pi fyè la? Ayisyen, gade, nou ka chanje, nou ka chanje tande peyi a, men se mantalite a ki pa bon. Se pa peyi a k pa bon. Se pa peyi a k pa bon, tè a toujou la, nou gen tè, tè nou toujou la, tè a vyèj. Se kote, sa depan ki kote ou twouve w nan moman an, ou ka abite pil sou pil, men tè a, li la. Nan zòn pwovens yo, si n ale n ap wè, prèske pa gen moun, tè a, tè a. Nou gen kote n ka viv byen, nou gen kote nou kapab viv. Lè w ale nan lòt peyi, kèlkeswa eta kote w twouve w la, ou santi w byen. Poukisa nan peyi pa nou, se sèl Pòtoprens pou w ye pou w alèz? Ou ka konprann sa? Se yon sèl kote ou ka alèz. Pandansetan, gen tout, gen nenpòt 10 depatman nan yon peyi. Alò, m bezwen nan yon sèl depatman pou tout Ayisyen ye. Pa gen kote pou n ta viv byen menm jan ak tout lòt peyi. Nou kapab. Men se mantalite nou pou n chanje, nou youn renmen lòt. Si frè m nan fon makèt, si l grandi, menm si mwen menm m te ka pa fè l, menm si mwen menm m pa ta la, m ta mouri, men monchè fò frè sa pa ta bon ditou si m kite yon pitit, si l ta vin gen yon biznis, yon makèt, si l fini lekòl li la, li wè l p ap fè anyen pou l pa ta di l konsa, enben, vin kote m nan. Men se mantalite a. Dèfwa moun nan dwa rive nan yon pozisyon tèlman l pè, li konnen si l pran w met anba zèl li l ap touye l, enben, ou menm tou rete san manje. Epi w rayi l pou paske l pa pran w, e l konnen si l pran w, enben, w ap vin touye l pou sa l genyen. Se sa l genyen an, se pou li l ye, ou menm w ap travay pou pa w. E lè moun bò kote w ap fè efò, l ede w fè efò tou. Paske lè w wè yon moun ap fè efò, ou anvi fè efò tou. Men lè w yon kote nou tout atè a, nou tout ap trennen, nou tout ap benyen nan labou a, nou tout nan dlo a, nou tout nan dlo sal la, nou tout ap naje nan dlo a, kiyès k ap voye yon kòd ba ou? Nou tout nan dlo a, dlo a ap pote nou ale. Ki moun k ap voye yon kòd ba ou pou ede w rale w soti? Ou pa konprann? Men si, pa egzanp, gen youn ki gentan soti, si w nan dlo a w ap naje, w ap neye, si l voye yon kòd ba ou, gen chans kenbe kòd la, li ka rale w soti. Ou bezwen konnen sa. E mwen byen kontan chak lè mwen fè ti pale avèk frè m ak sè m yo. Fò n ta wè kijan m renmen nou. Fò n ta nan kè m pou n ta konnen kijan m renmen nou. E ou menm, homme de Dieu, k ap fè efò pou ede levanjil ale lwen. Mwen renmen w, mwen renmen nou tout, mwen renmen nou, mwen renmen nou. E mwen menm mwen pa renmen pale, mwen renmen fè aksyon. Ou wè tout moun ki bò, moun ki konnen m yo kapab di sa, yo kapab temwanye sa si yo vle. Lè m rive kay yon moun, si m wè kay ou sal, m pa renmen di, apa w pa bale kay la. Si m kapab, depi m gade mwen di, a ban m bale, mwen nèk pran bale m, w ap wè m ap bale. E si M pa kapab tou, m ret chita, m pa di anyen. Si m rive m wè evi yo plen, plen veso, depi se yon pwòch mwen, mwen wè w bagay, mwen wè, mwen nèk w ap wè m antre, mwen pran eponj mwen m ap lave veso. Paske m wè veso yo pa lave. Men w konnen, mwen tout sa ki te kapab fèt nan peyi Dayiti men m pa kapab. Se sa k fè ou tande m ap pale. Mwen pale, m oblije pale. Paske mwen pa kapab. M konn eseye soti nan lari a. M kòmanse pale ak timoun yo. M kòmanse, defwa m konn pote ti bagay. Men m wè sa se pa anyen, mwen m pa ka fè anyen nan dosye sa a, paske sa pou m ta fè a, mwen wè m pa ka fè l. Epi sa rann mwen pa alèz, m pa byen. M ap gade yo, gen ki pa nan bon pozisyon, gen ki, sa y ap di w, sa w ap tande, lè w gen chans tande yo. Bagay yo pa bon. Gen bagay nou te ka fè. Gen bagay nou te ka fè. Men se tèt nou pou nou met ansanm pou nou fè l. Se levanjil ki ka sove peyi Dayiti. Se levanjil ki ka transfòme peyi a. Men se pou nou dakò, pèp ayisyen, nou menm ki se kretyen, se pou nou dakò met tèt nou ansanm. Nou pa dwe fè menm jan avèk payen ki ap dechire youn lòt paske yo menm se pa yo, yo pa gen lespri Bondye avèk yo. Pa bliye yo menm se moun ki gade pa lespri e demonyak, yo pap ka fè anyen ki byen, paske se pa yo kap dirije tèt yo. Sa vle di pou yo gen libète, se nou k pou kanpe pou yo, pou yo menm yo gen libète a. Men si n fè menm jan avèk yo, nou tou antere kote n ye a. Men si nou dakò mete tèt nou ansanm, si nou dakò soti pou nou fè levanjil, pou nou fè valè levanjil Kris la. Pa gen 2 Jezi k te mouri. Se yon sèl Jezi k te mouri. Li mouri pou l ban nou lavi. Li mouri pou l ban nou libète. Li mouri pou nou menm tou, pou n sèvi l temwen. Li di sa wi. Li di sa nan Acte premye. Vous serez mes témoins à Judée, à Samarie, hein, dans toute la Judée jusqu'aux extrémités de la terre. Se pou nou sèvi Bondye temwen. Se temwen l nou ye. Nou konnen Bondye. E mwen menm si m pa ta sèvi Bondye temwen jodi a m t ap pi gwo engra. M a gentan ban nou temwanyaj kote Bondye sot avè m fòk mwen ban nou temwanyaj sa. Nou menm k ap tande m jodi a pou n kapab konnen Bondye konn chanje lavi moun. Bondye konn transfòme moun. Bondye konn fè moun moun. Bondye konn konstwi. Gade, li konn konstwi nan dezè. E lè w parèt si l pa t di w sot yon dezè ou pa t ap konnen. Paske lè l fè konstriksyon an, li gade li byen pran san l pou l fè l, li byen li plante pyebwa, li awoze e pou l fè l jan l dwe fè l la. Nou konprann? Bondye konn transfòme moun frè m yo k ap tande m, ou menm ki poko aksepte Jezi, dakò non pou Bondye bousòl lavi w. L ap mennen w nan bon pò wi. Depi w dakò se li k bousòl ou, l ap mennen w nan bon pò wi. Kote l pral avè w la, lè w rive w ap di waw, ou regrèt wi paske w pa t pran wout sa deja, ou ta gentan rive deja kote l vle al avè w la. Paske plan Bondye gen pou nou, se plan ke nou menm nou pa janm espere, nou pa janm mete nan tèt nou. Gen ti bagay n ap goumen pou yo, Bondye gen pi gwo plan pou nou, l gen pi gwo pwojè, li fè pi gwo pwojè pou nou, men n ap bay tèt nou pwoblèm pou yon seri de ti bagay ki pa anyen. Li pa anyen. Pou sa w gen pwoblèm nan frè m li pa anyen non. Dakò Bondye dirije lavi w pou w wè. Wa wè pwojè ke l ap fè pou ou lè sa wa konnen ke sa w t ap fè pwojè w t ap fè a, sa w te vle touye tèt ou pou li a, sa w pa t vle aksepte Jezi pou li a, sa w t ap tann. Sonje gen yon frè ki te vin la, e gade m t ap pale avèk li, mwen di l, e poukisa w pa pran Jezi? Li te gen yon travay li t ap fè pou mwen. Mwen di l, poukisa w pa aksepte Jezi? Li di m konsa, o l gen timoun piti, li pa ka aksepte Jezi. Ou wè kòman mond lan egare? Ou wè kòman moun yo egare? Paske se pa yo k ap dirije tèt yo. Hein? Li pa ka aksepte Jezi, l ap di men bagay li bezwen fè, fò l fè yo anvan si pou l aksepte Jezi. Epi, nan kèlke tan ankò, pa menm gen kèlke jou, epi mwen pa wè, m ap mande pou li, epi yo di m li ta prale swa an pwovens, epi pandan li ta pral, l ap travèse konsa, epi gon machin ki frape l. Kot pwojè l te genyen yo? Kot plan yo? Kot sa l t ap tann pou l te fè yo? Èske l gentan reyalize yo? Li pa gentan fè anyen, epi l t ap di m tout sa l konn fè, bagay nan mond mistik la, l kapab, li ka fè sesi, li ka fè sela. Epi l ale san Jezi. Li pèdi wi. Se pa kote w ye a non ki enpòtan pou mwen frè m. Ou kapab nan aktivite, ou kapab santi w byen, men m regrèt lavi w k ap gaspiye. M regrèt vi w ki pral boule nan lanfè. Kè m fè m mal pou ou menm ki pral, gade, pase tout letènite w ap soufri. Paske ti kal tan sa twò piti pou nou gaspiye l. Ti kal tan sa Bondye ban nou, li ban nou kòm pou nou pran, kòm yon tan pou nou chache mwayen enskri non nou nan kaye non, nan kaye ki gen non moun ki gen lavi a. Se pou sa Bondye ban nou ti tan sa. 70 an, 80 tan lè pli wobis, ke ou pa, ou kòmanse doulè kòmanse fè w pa ka viv ankò. Menm si w genyen l anplis, sa pap itil ou anyen. 70 ans, 60, 70 ans, 80 ans, le plus robuste. Hein? Sa son tan? Letènite wi. Tout tan, tout letènite wi. Pou tout lavi wi. Ou aksepte Jezi jodi a frè m. Ou gen lavi depi jodi a pou tout tan, pou tout letènite wi. Bon, men mwen eseye nou konprann. Mwen kwè ke Bondye li menm se li ki konvenk dè kè. Li kapab vrèman jwenn, ede nou jwenn li. Paske lè w vin jwenn avèk Bondye, ou gen tout sa w bezwen. Ou gen tout sa w bezwen. Paske se li menm ki lavi, se li ki verite, se li ki chemen, ki lavi, ki verite. Se li menm ki gen tout sa w ki sou latè, se pou li yo ye. Li gen aksè a tout sa ki sou latè, tout tè a se pou li. Sa vle di lè w vin jwenn avèk Jezi Kris, ou aksepte Jezi Kris kòm Sovè w, ou vin jwenn relasyon ak Bondye, ou anndan Jezi, ou anndan Bondye, epi ou genyen tout bagay ke w bezwen. Tande? Ou gen tout sa w bezwen. Paske sa w wè nou, pwoblèm ke nou genyen an Ayiti a, mankman ke nou genyen an, tout sa w wè nou genyen an, gon sèvitè ki te di sa deja, nou pa gen lòt pwoblèm, nou gen pàn, nou gen pwoblèm mank la prezans de Dye. Nou manke la prezans de Dye. Nou manke prezans Bondye nan lavi nou. Se sa nou bezwen. M te kontan maten an pou m te kapab vrèman ede nou konprann kèk pawòl. Alò, m swete nou prete atansyon. M swete nou, ou menm ki fin tande mesaj sa, gen kèk pawòl ke w vle tande ankò, ou kapab tounen l. Epi w ap tande, w ap tande, tanzantan w tande l, pou kapab jwenn pawòl pa w la, paske m konnen Bondye pa janm fè anyen au hasard. Ke Bondye beni w, ke Bondye kontinye fè nou gras, ke Bondye kontinye konsève prezans li nan peyi sa, paske se sèl sa nou rete, se prezans Sentespri a ki la, piske prezans Sentespri a la, nou konnen tout est possible au nom de Jésus. Tout est possible à celui qui croit et tout est possible à Dieu. Menm jan tout bagay posib a Bondye, tout bagay posib tou a nou menm depi nou kwè nan li. Anyen pa enposib. Ke Bondye beni nou, ke Bondye kache nou, ke l kouvri nou, ke l fè nou gras pou n kontinye bay pawòl sa. E ke nou kwè n ap kontinye avanse. Se pa yon dènye fwa. Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni, Bondye beni w, Bondye beni Ayiti.